my beautiful people, kòman nou ye? Pa bliye si w fèk parèt channel la, abòne pou ka fè pati nan team Prestation da da. So guys, video jodi a se 10 siy mwen pral ba nou k ap moutre nou yon gason pa renmen nou ankò. Okru, okru. Guys, m sanble yon moun tankou foumi mòde kounye a la wi, but se yon bouton t leve konsa timoun, tankou yon moun sot mòde. But se yon bouton t leve konsa, nou ka wè l la, nou ka wè l la, but e pa sa nou vin veye kounye a la, ok? Nou vin bay 10 siy k ap moutre yon gason pa renmen nou ankò. Pou medam yo m ap pale jodi a la. M konnen mesye yo renmen lè m pale de yo menm, but, you know, m se yon fi tou, ok? M ta renmen pale de tèt nou. So, yep. Premye siy k ap moutre w yon gason pa renmen w ankò, se lè gason an pa sansib pou ou. Lè m di pa sansib pou ou, tankou ou gen dwa avèk moun nan la, yon bagay pase nan relasyon an, oubyen ou gen dwa pa t feel ok, like ou te malad, and then moun nan pa mande w kisa w genyen, kisa k ap fè mal, oubyen l pa kyè de ou menm, li jis pa ba w regle yon mèd pou li, moun sa li menm, li just moutre w li pa renmen w, paske si yon moun, yon bagay pase nan relasyon an, ou konnen bagay la pase, e li menm tou l gen dwa konnen bagay la pase, but li still rete mean, li pa mande w kisa k pase, gen moun konnen konsa, bagay sa yo, but at least fò w toujou ap mande moun nan kisa k fèt. Si moun nan li menm li pa vle di w kisa k fèt, ba l yon ti tan, yes, fanm konsa, fanm konsa, ba l yon ti tan, poze, and apre sa tounen back, mande kisa l genyen, kisa k ap fè l mal, oubyen kisa k te pase nan relasyon an k pa t fè l byen. Ok, fanm yo ta toujou vle tande sa. But depi w wè yon gason li menm li pa nan poze w tout kesyon sa yo, li jis pa ba w regle yon mèd pou li. Sa te pase la, li pa ba w regle yon mèd. Ou malad, li pa ba w regle yon mèd. Moun sa gentan moutre w li pa vle w. Ok? Yeah. Dezyèm siy k ap moutre w yon gason pa renmen w, se lè gason pa ba w respè. Yes, respè se pi gwo bagay, timoun. Mwen menm w ap tande mennaj mwen ap di konsa, m gon ti san frekan, but e pa tankou frekan, timoun. Li just poko ka konprann jan mwen ye. Ok, sa se pa m m ap esplike nou la, timoun. M se yon moun, timoun. M se yon moun. Depi w wè moun nan li menm, li di m yon bagay m pa renmen, m ap ba w repons. M ap ba w repons, m pa kyè sa l te, sa l, depi w wè m pa renmen sa w di m nan. Yes, m gen dwa di w sa w di m nan l pa bon, but m ap fache kanmenm. Paske mwen m pa renmen moun di m kenenpòt bagay. Se sa k fè m toujou fè respè m. M toujou fè respè m, m pa di moun kenenpòt bagay. Paske m konnen si w tande l nan bouch mwen, w gen dwa pa happy, so m pa di w, m pa kouri di w li. Si ou menm kounye a w di m li, of course, ap gen zen, ap gen zen. But yes, depi w wè yon gason li menm, li pa ba w respè, li di w kenenpòt bagay ki sot nan bouch li, l ap antre nan dèyè w, eskize figi w. Moun sa li menm li pa kyè de ou menm, ok? Li just pa vle w. Like, li pa vle w avni avè w demen. Li just vle pran sa l bezwen an, and then apre sa pou l fly. Jan m konn ap di nou, fly. Paske li menm li pa kyè, li pa kyè de respè, li pa kyè de anyen. Twazyèm siy k ap moutre w yon gason pa renmen w, se lè gason an pa fè jalouzi. Lè m di pa jalouzi, like ou gen dwa, m te bay egzanp sa yon lè deja, like ou gen dwa pral yon kote la avèk, ok, ou gen dwa pral yon kote and then ou mete yon ti rad, yon ti jip byen kout, and then moun nan li menm li wè ti jip la sou ou, li kite w soti avè l konsa, and then li pa fè jalou pou ou, li pa di w anyen, li pa di w, ou p ap soti avèk jip, paske gen gason ki bagay la timoun, depi gason an li menm li vrèman renmen w, li p ap kite w soti a tout bagay. Li p ap kite w soti deyò a la avèk tout bagay sou ou. Non. Gen gason an m konnen yo jis vle moun wè madanm yo, like, yo bezwen moun nan, moun deyò wè kijan madanm yo bèl, tout sa yo. But e pa tout gason k pral kite w soti a tout bagay sou ou, tankou kenenpòt bagay, tankou ou gen dwa met ti jip la la epi ti jip la tout po bouda w deyò. E pa tout gason k ap fè sa, timoun. E pa tout gason k ap kite w fè sa. Si gason an li menm li pa kyè de ou menm, li pa vle gen yon avni avè w, li p ap fè jalouzi pou ou. Like, ou gen dwa ap text kenenpòt moun nan telefòn ou la, ou gen dwa ap text lòt gason. Pou ou menm w ap panse, w ap di konsa, ok, ban m text lòt gason pou m wè si entèl pa fè jalou pou mwen. Si l pa moutre w siy, li pa moutre w siy, li pa moutre w siy tankou li fè jalouzi pou ou poutèt w ap text moun sa, konnen li menm li pa kyè. Li p ap kyè de ou menm. Li p ap, depi w wè l pa janm di w anyen, ey, m wè w t ap text tèl moun. Ou gen dwa ap text nan figi l la, depi w wè moun nan li menm li pa kyè, ou gen dwa ap text nan figi l la. Text ap moute agoch adwat, moute agoch adwat, li gade, li wè ki moun w ap text, li pa di w anyen. Gen gason konsa ankò. Gason sa konnen l pa renmen w vre. Paske m pa kwè gen yon gason konsa p ap fè jalou pou madanm ni. Pou mennaj li tou. M pa kwè gen bagay sa fasil ankò. Katriyèm siy k ap moutre w yon gason pa renmen w ankò, se lè gason an pa ba w tolerans. Se lè gason an, tolerans, lè m di pa tolerans, nou gentan konn sa m di timoun. Li pa tolere w. Ok, li pa tolere w like, ok, pou egzanp, ou gen dwa te di l yon bagay ki wrong la. W al di l sorry, and then li still fache de sa w te di l wrong nan. Li still pa padone w de sa w te di l wrong nan. Gen moun nan ki pran tan pou l padone moun, but gen moun nan tou depi w wè l pa care de ou menm, ou te mèt te di l kenenpòt bagay la, l pap tolere sa w te di a, menm si w te parèt devan l pou l te di w sorry, li pap, l ap jis pa kanpe sou ou. L ap jis pa kanpe sou ou, l ap ba w vag ou, jan w vle a, jan w pa vle l tou, ou menm ki konnen. But, si w gen mennaj ou sipoze tolere w nan kenenpòt kondisyon an. Like ou gen dwa di l yon bagay ki wrong la, ou di ok sorry babe, bagay sa ou pale avè l, and then li di ok, m pa ta swete sa repete ankò. But depi w wè moun nan pa ba w tolerans, li pa bagay, moun sa li menm. Senkyèm siy k ap moutre w yon gason pa renmen w ankò, se lè gason pa ba w tan. Oh, medam yo renmen tan. Yo renmen tan, yo renmen lè gason an ba yo tout tan yo nèt. Bon, wè mwen menm, pwòp mennaj pa m, si l te ka, li, lòtrejou nou te pran yon konvèsasyon konsa. Li di, gèlè si m te tankou, gèlè si m te tankou rete nan yon kay, m pa janm sòti, m pa janm fè yon pa, gèlè w t ap kontan. M di l wi, byen kare, m di l wi. M di l wi timoun, paske w toujou vle tan, w toujou vle sa. Ou toujou vle tan. Depi pa gen tan, pa gen relasyon, timoun. Pa gen relasyon. Bon, se pa tankou l pa ban m tan, non, li ban m tan. Bon, ou konnen li Ayiti, fò l regle sa, fò l regle sa, li pa ka chita lakay san l pa fè anyen. Fò l regle tout bagay, m konprann sa. Bon, medam yo ta vle tout tan nan men mesye yo. Yo ta vle tan, yo ta vle tout sa. Tankou yo gen dwa te off jodi a la, mennaj la ankò, pwòp mennaj la genyen pou l te al travay, wi, epi l di konsa, ok, m pa prale jodi a non, m ap pase tan avè w. Wow! W ap fè l leve kanpe, w ap fè l tèlman kontan. W ap fè l tèlman kontan, l ap kontan depase. Lè sa, si l pa t gen manje l ta fè, l ap oblije moute recho al fè yon manje ba ou kanmenm. Yon bon ti manje gou. Oh, medam yo renmen tan, mesye m yo. Medam yo renmen tan, yo renmen sa k rele tan anpil, anpil, anpil. Depi w wè mesye a li menm ou avèk li, li pa ba w tan, li jis, li toujou ap di w konsa li bizi, oubyen ou rele l nan telefòn, li pa janm gen tan pou l pale nan telefòn avè w, li pa janm gen tan pou l pran pyès konvèsasyon avè w, moun sa li menm, psh, psh, pa pèdi tan. Paske si w gen pwòp mennaj ou e l renmen w tout bon, li ta sipoze ba w tout tan l nèt. Menm si ou rele l nan telefòn, li pa ka pran telefòn nan, l ap ba w yon tèks, l ap di, ok babe, m nan lari kounye a, m ap rele w lè m rive lakay, ok? La w ap feel good, w ap di ok, li pa gen tan, m konprann sa, m ap ba l ti tan. Yes, w ap ba l ti space li. Li bon tou pou bay moun nan space. But, lè w bay medam yo tan, yo renmen sa anpil, anpil, anpil. E ou menm tou, lè yo wè w mande tan, yo ba w ti espas ou, yo ba w ti espas, yo pa tèlman kole, tankou si w ap fè yon bagay lakay la, yo ba w ti espas. Se pa tankou tout tan y ap sou, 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 sou. Yes, but gen moun nan ki renmen tan. But si w wè w gen moun nan li menm li pa, m pa di moun al, jan m di, m pa di moun al kite avèk mennaj yo pou tout sa m di yo la. Ok, gen ladan yo ka verite, gen ladan yo tou ki pa verite. Ok, ki ka pa verite. So se nou menm ki konnen, m pa di moun al kite avèk mari oubyen mennaj poutèt sa mwen di. Pa koute nan bouch mwen sèlman, ok? But se sa m konnen mwen di nou. Please. Sizyèm siy k ap moutre w yon gason pa renmen w ankò, se lè gason an li menm ap bat ou tout tan. M konnen gen gason li menm ki gen ti defo a nan li menm. Gen gason ki gen defo sa nan yo menm menm. Tankou yo toujou ap bat madanm yo, kenenpòt ti bagay li di la, se pa! Kenenpòt ti bagay, se pa! Non, e pa sa, e pa sa k solisyon an. E pa bat la solisyon an non. Yon bagay ki rele pale tou. M konnen medam yo, yo menm yo, gen nan medam yo ki tande di, ok? Gen nan medam yo ki tande di, ou mèt di yo sa la, yo pa renmen sa, yo pa renmen pou l tèks moun sa la, li still ale l al tèks moun sa. Gen nan medam yo ki tande di. But se pa tout bagay pou w ap di moun nan, pou tande w ap pa. E se pa solisyon an tou, paske w pale avè l, li pa tande w, pou w ap ba l kou. Non. Ou ka pale avèk moun nan, mete moun nan chita kòm tankou se yon ti pitit ou te genyen. Mete l chita, di ou fè tèl bagay m pa renmen l. But se pa tout bagay w ap pa, pa, pa. Si w wè medam sa rete avèk yon moun, si w wè, si w wè yon moun, yon fi, yon gason ap bat li maten, midi e swa, konnen fi sa renmen w. Chanje tout sa w gen nan ou a, chanje bat fi ou gen nan ou a. Li pa pral fè anyen ditou. Yo di konsa, lè w wè w renmen yon moun, bagay paran, lè w wè w renmen yon moun, paran bat ou pou li, se lè sa w vin renmen l plis. Ou menm ki gen madanm ou, w ap bat li, se lè sa l ap renmen w plis. E kounye a w ap itilize l plis. Li pa bon konsa mezanmi. M pa ka wè. M pa ka wè timoun. M pa ka wè yon moun k ap bat fi. M pa renmen sa menm. M pa renmen sa menm, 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 menm. Ditou, ditou, ditou. But gen moun nan se nan san li ye. I don't know. But gen moun nan se nan san li ye, timoun. Li bat fi. Poukisa? Kesyon m toujou ap poze tèt mwen. Poukisa w bat on fi? Poukisa w fè sa? Bondye pa t voye w pou w ap bat yo maten. Èske m se yon tanbou? Èske m se yon tanbou w ap bat maten, midi e swa? M pa ka konprann bagay sa, timoun. An verite, m pa ka konprann bagay sa. Setyèm siy mwen genyen, lè yon gason pa renmen w ankò, se lè gason an li menm pa planifye avè w. Like, li pa janm di konsa, ok babe, kisa w ta renmen fè? Kisa w ta renmen genyen nan future a? Kisa w ta renmen fè? Konbyen timoun ou ta renmen genyen? Oubyen, èske w ta renmen gen 2 timoun? Oubyen èske w ta renmen gen 3 timoun? Kibò w ta renmen vwayaje? Si moun nan li menm ou gen gason, li pa janm mande w sa yo, moun sa, I don't know. M pa ka di nou pou nou kite avè l, but at least try pou nou konnen ki desizyon l, kisa l vle fè avèk nou. Paske on moun pa janm poze nou kesyon konsa. Èske w ta renmen vizite New York? Oubyen w ta renmen al Ayiti? Ou isit, ou vle al Ayiti? Li pa janm poze yon kesyon konsa, like, bagay fanmi, bagay fanmi, like, ou konnen moun nan ap rete avè w, l ap grandi yon fanmi avè w, li pa janm poze w kesyon konsa. Then, moun sa li menm li just vle play. Ok, lè m di pa play, li just vle jwe. Jwe. Tout sa k nan ou l vle jwe l, epi apre sa pou l, kisa w ta vle ye? Èske w ta vle yon doktè? You know, tout sa yo timoun. Yo enpòtan. Yo enpòtan. Medam yo renmen lè nou poze kesyon sa. But, depi w renmen madanm ou, ou renmen mennaj ou, w ap toujou vle poze l kesyon sa yo. But gen gason k ap still fè je chèch, wi. Ap still fè je yo chèch, wi. Y ap still fè je yo chèch. Y ap di, ah, wi, m vle fè vi m avè w. M vle fè vi m avè w. Kibò w ta vle ale? Kibò w ta vle vwayaje? M vle fè vi m avè w. Depi yo fin jwenn sa yo bezwen, flou. Uityèm siy k ap moutre w yon gason pa renmen w ankò, se lè gason pa ba w atansyon. Atansyon. M ta pral di atansyon. Atansyon, timoun. Yes, m te gentan di sa, nan ki pati m te di, lè moun nan pa ba w tan, se prèske menm bagay la, timoun. Atansyon. Medam yo renmen atansyon an, yo renmen sa. Yo renmen sa anpil, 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 anpil. Like, medam yo toujou vle, you know, rete la. Yo, depi moun nan renmen w, li toujou vle rete la. Li toujou vle tande pawòl ou, toujou vle pran sant ou, ok? Toujou ba yo sa, toujou ba yo ti tan, ti tan yo mande a. Yo pa mande anpil non. Yo konnen nou busy, yo konnen fò nou travay, but toujou ba yo ti tan. Toujou ba yo ti tan, you know, pou yo have fun. Paske tout moun sipoze have fun nan vi a. Se pa tankou nou menm nou ka have fun epi yo menm yo pa ka have fun. Gen moun nan ki tèlman renmen w, li pap janm soti deyò pou l di konsa l pral fè sa, paske l konnen l renmen w anpil. E nou menm tou m ta sipoze nou fè menm bagay la pou medam yo. Paske pa tout fi w ap jwenn ki pa bon an. Se pa tout fi. Gen fi a, se la. E se pa lakay la k pral di moun nan bon, non. Men gen fi a, se lakay la sèlman l vle chita. Li vle fè manje ba ou. Depi w wè yon fi l toujou enterese pou l fè manje ba ou, l ap toujou mande kisa w bezwen. Menm si w pa mande kisa l bezwen, kisa w bezwen, l pa mande w kisa w bezwen, li toujou prè pou l prepare yon bagay pou ou. Moun sa li menm, ou mèt fè l wifi a pou mwen. Fè l wifi a. Paske li deserve li, li merite l. Nevyèm siy k ap moutre w yon gason pa renmen w ankò, se lè gason an toujou ap twonpe w. Sa se pi gwo bagay la, timoun. Pi gwo siy yon gason ka moutre w li pa renmen w ankò. E ou menm ki fanm nan, ou ta sipoze konprann sa. Depi w wè moun nan li menm, l ap twonpe w. Yes, m konnen gen nan gason yo, gen nan gason yo gen, tankou m te di menm jan avèk bat la, gen nan gason ki gen sa nan san menm. Li gen dwa gen fi a la, li vrèman renmen fi a, e still ap fè afè l deyò. Yes, gen gason ki konsa. But medam yo pa renmen sa. Medam yo pa renmen sa non. Mwen menm se yon fi tou, si m ap pale, m konprann. Medam yo pa renmen sa. Mwen menm m toujou di sa. Depi w wè m gen yon gason, gason sa li menm l ap cheat sou mwen, li gentan moutre m li pa renmen m ankò. E avan m fè sa tou, m ap try pou m chache kisa ki koz l ap twonpe m. Èske se yon bagay mwen manke? Èske se yon bagay mwen manke li jwenn deyò l pa jwenn nan mwen menm? Paske m toujou poze tèt mwen kesyon sa, kisa koz yon gason twonpe yon fi? E m vin arive konprann, M vin arive konprann, sa se pou yon lòt videyo. But, timoun, ti mesye m yo, si nou gen madanm nou, nou pa renmen n ankò, jis mete l klè nou pa renmen n ankò. Se pa yon kesyon w ap sot deyò, w ap al cheat sou li, epi li menm li chita l ap fè fanm kay. Epi w ap cheat sou li toujou. Just mete l chita, poze l, di l konsa, ok. Yes, m konnen m fè anpil bagay ki pa bon, but, men sa k fè m ap twonpe w. Ou pa panse l ap chanje sa? Fi a ki vrèman renmen w lan, fi a ki vrèman, vrèman renmen w lan, l ap toujou mande tout bagay nèt pou l chanje sa a. Sa k fè w al pran lòt fi deyò a, sa k fè w ap twonpe l la, l ap toujou vle pou l chanje sa. Bon, si w wè fi a li menm li pa fè anyen de sa, li kite w ap twonpe l, fi sa li menm l ap regle ti pa l deyò tou epi ou menm w ap jere pa w. Fi a ap jere ti pa l, w ap jere pa w cheri. An an, ou panse l ap fè, l p ap fè? An an, si w wè l pa janm poze w kesyon, kisa k fè w toujou ap pran fanm deyò? Ou pa janm sou mwen, bagay sa yo. Fi a ap jere ti pa l deyò, papa. L ap jere ti pa l, epi ou menm, w ap jere pa w tou. So nou toulède nan batay. Menm jan avèk Roody te di a. Mi, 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 miaw. Nou toulède mi, mi, miaw, papa. Dizyèm siy e dènye siy k ap moutre w yon gason pa renmen w, se lè gason an ap ba w manti. M te di twonpe, se prèske menm bagay la timoun. Twonpe, manti. Depi gason li menm l ap ba w manti, li pa ba w verite menm. Ok, pou egzanp, li gen dwa di w konsa, oh, m avèk zanmi m yo deyò la, m ap chill. Epi lè w ale kounye a w pa wè l avèk zanmi w. Kisa w ap panse? Èske w pa gentan panse gason sa li menm l ap pran lòt fi sou ou, l ap twonpe w? Depi w wè gason sa li menm li toujou ap ba w manti, like li pa janm ba w anyen, anyen menm verite. Ooh. Poukisa w ap pèdi tan w? Jan m di m pa di pyès moun al di konsa oh Dada voye l al kite a mennaj. Non! Non! Silvouplè! But at least m pale sa m konnen timoun. M pale sa m konnen, sa m konnen fi pa renmen nan gason lè yo fè l. Lè yo fè fi yo. Fi yo pa renmen sa menm. W ap twonpe l, w ap ba l manti, w ap bat li. Menm si w wè l tolere bat la, se pa tankou w panse li dakò avèk sa w ap fè a non. Non, paske l renmen w. E menm si w wè l tolere manti a, li tolere twonpe a, se pa tankou li renmen sa w ap fè yo, but paske l renmen w. So mete sa nan nou ti mesye m yo, tanpri. Si w gen yon ti madanm ou wè l ap fè fanm kay, li toujou ap fè ti manje ba ou, jere l. Pa gen sa ankò non. Prèske pa gen sa, paske tout medam bezwen enjoy yo. Tout medam yo nèt bezwen enjoy yo. Nou menm tou, nou bezwen enjoy nou. Pa prèske gen sa ankò. Si w gen yonn kounye a la, li lakay, l ap fè manje ba ou maten, midi e swa. E l toujou ap ba w verite. Telefòn li toujou konsa. Open. Li pa janm gen kòd sou li. Like this. Moun sa pa gen anyen l ap kache w. E ou menm ou sipoze kwè nan li. Ou sipoze pran l tankou manman w. Ou sipoze pran fanm sa tankou se yon manman, ok? Pran l, trete l. Fè tankou l te ba w tete. But yeah, m fin preche wi. M ta swete nou renmen ti videyo a guys. M pale pou fanm mwen yo, m pale pou mesye m yo. E m ta swete tout sa m di yo tou, nou tande yo. Si ou menm, ou gen fanm ou, ou pran l tankou sa l pa ye. Ranje sa, ranje sa. Si li menm li konn ap jere ti afè l deyò, ok, m pa di w sa. But si w te renmen ti videyo a, pa bliye kòmante anba videyo a. M ap tann tout kòmantè m yo nèt. Pa bliye kòmante anba videyo a. E pa bliye tou, ba l on like, share l bay yon zanmi, yon fanmi pou yo tande pawòl Dada yo. Paske m kwè tout sa m di yo la, yo ka verite pou yonn, e konsa tou yo ka pa verite pou yon lòt. So, share l bay tout zanmi, tout fanmi. E pa bliye tou, si w te fèk parèt sou chanèl Dada, abòne pou ka fè pati nan team Appreciation Dada. E m ap wè nou lòt fwa nan yon pi bèl ti videyo.